Sa deja fin rive, m p ap pale anpil sou li ankò. Joana! Bon Joana! Gade yon koze. Mesye. Eskize mwen, m panse se yon sè m genyen m ap chache. Eskize m. M panse se sè m nan. Men non, Chanel. Se madanm nan pase, li frape mwen. Men ti cheri e pa fòt li non, se ke se tèt li li sanse pèdi, paske se yon sè l li te gen lakay li, li mete sè a deyò, bon men l gade li wè moun ap pase, epi men l ap rele men sè a epi e pa janm li menm. Ou konprann? M pa ta ka sè l, m pa sanble ak sè. Mezanmi madanm, eskize ou mèt ale wi. Si se yon moun fou nou pèdi, m pa chache moun fou non. Ou mèt ale madanm, ou mèt ale, ou mèt ale. Men ou pa w pèdi tèt ou la? Hein? Pou gade w wè moun ap pase, mwen menm ou fè m sezi, ou fè m pete kouri pou granmesi. Bon, si fi a li menm te ba w kou, se tankou se yon moun fou tèt li pa t bon tou l te ba w kou kounye a, sa k t ap vin pase? Hein? M pa konn kote m chita non, kaka kenbe m. Tèt chaje, tèt chaje. Men kounye a la, ki kote n konnen n ap fè ankò la? Kote m konnen m pral jwenn vye sè m nan Jezi! Ou wè pwoblèm? Sè ke pwoblèm p ap fini nan peyi sa, sa vle di lè w soti nan youn, gen yon lòt ki rantre. E la se dènye pò. Se dènye pò m panse ke pou l ta ye. Bon, si l pa la la, m pa wè anyen ankò nan la. M pa wè ki kote m ap fè ankò. E mwen menm se dènye jou m pati nan afè dèyè Joana. Depi w wè m pa jwenn li la, dja. W ap demele w kote l ye a epi w a chache pou jwenn li paske mwen non. Mouri Jezi depi m mache m ap mache se Mamou ooh Letènèl. Anben antoulèka nou pa ka ret kanpe la nèt non la. Nou pa ka ret kanpe la, n ap oblije fè yon deplase epi pou n gade pou n wè kòm li gen yon legliz la ki tou pre a la. Li gen yon legliz ki tou pre a la. Anben li enpòtan vrèman, li enpòtan vrèman paske depi l pa konn yon kote pou l fè sa ka rive l ka sou plas la vrèman. Mamou ann al gade kote nou wè. Jezi mamou. Bousin? Oh. Sa k pase la? Ah m la m poze m kot chita la m ale. Sa w fè la? M al lakay dat m rive lakay la m benyen m kouche lè m gade m pa wè w m sòti e lè w M te lakay la m fin vin fin fè yon ti benyen aprè sa m tou vin chita la m fin benyen m tou vin chita. M gon bagay pou m di w bon m chita kote w la pitit. Kisa? Di m non. Ah ou pa ka menm manje menm ou pa fè. M konnen depi w pa la tou kouzin pa gen bagay fè manje, ou k renmen fè manje. Sa k gen la menm, kisa m di w la? Sa vle di si m pa la ou tou pap fè manje, ou pap manje, ou manje nan lari ase. Bon w la kouzin, ou la, si w pa t la kouzin, hee, ou la pou m fè manje. Kounye w pou fè manje pou mwen, sa k gen la menm? Ou pa konnen chak jou m ap jwenn ou, chak jou ap jwenn mwen pou fè manje pou mwen. Ah kouzin, ou pa bezwen pale, yon lè m a fè l, men w konnen ou la. Met nan menm nan. M pa konn si w ap aksepte. Sa l ye la menm? M gen yon sè nan legliz mwen an jodi an. Kounya, m pase lakay li an. Lè m pase lakay li an, men li gen yon grann sè l, grann sè l lan pa t la. Kounya, lè grann sè l lan vini, grann sè l la jwenn mwen ap priye ansanm avè l. Paske, ou konnen, lè w kretyen, ou pa ka pase kay yon sèvant pou w pa priye ansanm avè l. Kounya, pandan m ap priye, sè l lan vin parèt, fè pil bri, fè pil eskandal. Li di yo, m pa konnen, m tande l pa mele avèk bagay moun levanjil. Li mete sè l lan deyò. Kounya, men, antanke ti dam nan e zanmi m li ye, nou mache nan menm legliz, mwen rekonèt li lontan. M ap mande w pou ta mete l fè de twa jou lakay la ansanm avèk nou. Oh, kouzin, lakay la. Bon, ou wè kay la piti, pa menm gen ase, pa menm gen kote pou n pran moun menm. Epi tou, w ap di sa, e lè menajman an vini? Pa gen kote, ou konnen m renmen plezi. Bon, lè m pran l la menm, kote nou pral mete l kouzin? Ah, kouzin. Sa pa yon bon ide. M pap ka asepte. Sèl, ou konnen e sèl nou de ak nan kay la. E ou konnen lè menajman an vini. Kote nou pral mete l? Nou pa gen kote pou n mete l. M pap ka ba w manti kouzin. M pap ka pran non. Kouzin, e kouzin mwen, pa vre? Si moun nan gon pwoblèm, dayè nou mache nan menm legliz, li te ka ti sè nou. Wi, pa gen pwoblèm, m wè sa, li te ka ti sè w, men kouzin, bon m di w. Ou wè m renmen plezi, ou wè lè menaj mwen vini, ou wè kòman nou ye nan kay la. Ou menm m asepte w. Nou nan kay la ansanm, men kote m pral mete l lè m pran l nan? Kibò? Panse byen pou wè nan tèt ou kouzin, pou wè si gen kote m ka mete l. Kibò oke, lè w di m kibò nou pral mete l. Cheri, li te mèt anba devan kabann nan wap mete l, menm pou kote m kouche devan kabann ou, lap kouche devan kabann nan. M pa gen pwoblèm non si m te gen kote pou m te mete l m pa gen pwoblèm m tap di w al chèche l. Pa gen kote pou m mete l, kibò m pral mete l lè m pran l nan? E ou menm kote lè m mete l la? Ou prale wap kite l ret nan kay la? E m pap ka mete w deyò kouzin. M pap kapab kouzin. Kouzin, kòman l rele moun ou di m pou m pran l lan? Sè Joana. Oh! M fenk sot kwaze a yon ti dam la. Ti dam nan di m konsa li gon sè l li mete deyò ki rele, ki kite kay la ki rele Joana. Ou konn se pa mari l li pran ki fè l mete l deyò? Non, m pap kapab. E pès wi sè a pès konsa. Non, m fenk sot kwaze avèk dam nan m di w la. Nou li nou fè echanj nimewo, nou fè tout bagay wi. Pa di m sè a ap chache Joana. Wi, l ap chache Joana wi. Li bon fin Li ban m nimewo, li ban m nimewo. Li fin mete l deyò aprè l ap chache l ankò. M pap ba w manti, nou pap kapab. Bon l fin mete l deyò la pral ap chache l ankò. Ay, m pap kapab. Mete l lakay kouzin, mete l lakay la. Yon jèn fi konsa w kite l nan lari ou pa konn sa k ka pase. Sèlman kouzin mwen an pès, li sanble menm jan avèk sè l lan. M pa renmen moun pès konsa non. W ap viv kote lòt la gen pwoblèm, ou vin esplike l pwoblèm nan, l fè w konnen plezi, mari, sesi, sela. Yon sèl bagay m konnen, plezi se pou yon ti tan l ye. Li ka fè tout tan l ap pran plezi, demen se li gen pou l regrèt ke l t ap pran plezi. Men m al dakò mwen. Alo bebe. Ok bebe, talè m ap rele w, mèt koupe apèl la cheri. M wè yon moun atè a la genlè li mouri. Oh cheri, kòman w ye bebe? Ou kwè m ap pase mo atè a, sa w vle di bebe? Konbyen tan w gen depi w atè a la? Ou genlè pa manje? Non, m pa gen manje pou m manje, m ka se sèl sè a m gen isi. Li mete m deyò poutèt yon sè legliz vin lakay mwen, li mete m deyò. M pa gen pyès solisyon. Ebyen, si m al lakay mwen ansanm avè w, ou pa vòlè? Oh! Madam, yon sè legliz mwen ye, m vòlè. Ou pa vòlè ti grenn rad mwen, èske ou pa renmen mari moun? Men di m non. Oh madam, poukisa wap di m tout bagay sa? Yon moun legliz ou ye li di m. Moun legliz yo tou, yo konn pi rèd kon moun deyò yo. Pa janm wè w yon bèl ti dam ou ye, epi gade ou a malèt, gad bèl rad ou sou. Pa vanse, gen dwa e kèk mari, mari kouzin nan epi mari sè a ou genlè pran nan kay la. Oh madam, kisa wap di la? Epi wap bese pèsonalite m. Antoulèka mari m son moun, li renmen fi anpil wi, jilèt wi. Li pral lakay mwen ansanm avè w, atansyon. Ou tande? Atansyon, m ap ede w, m ap fè tout bagay pou ou. Men veye m afè mari w la, veye w afè mari m lakay. Ou tande? Ann ale, m ap ede w cheri. Tande? Ann ale. Ann ale, w ap sot nan mizè a tande.